2018. Nou vle kòmanse pa felisite pèp ayisyen an ki te soti nan lari toupatou nan peyi a, nan Pòtoprens tankou nan pwovens, sou mo dòd sitwayen avèk sitwayèn ki fè pati de opozisyon demokratik la e ki fè pati de gwoup nan sosyete sivil la. Jodi a, malgre menas ki te genyen sou jounen an, malgre entimidasyon ki te genyen, malgre pouvwa Jovenel Moïse la te voye moun al tire toupatou e pli patikilyèman nan Pòtoprens, malgre sa, pèp la soti nan lari a pa bann, pa pakèt. Lè nou konsidere kantite moun ki te nan lari nan Hinche, nan Mirbalè, lè nou konsidere kantite moun ki te nan lari nan Grandans, nan Jeremi, nan depatman Nip, Miragwàn, nan Tigwav, nan Leyogàn, nan Jakmèl, nan Senmak, nan Kap Ayisyen, nan Fòlibète, nan Pòtoprens, nou kapab di te genyen anviwon 2 milyon Ayisyen avèk Ayisyèn ki te pran lari a toupatou nan peyi a pou di nou bezwen pou pwosè Petro Caribe a fèt, pou nou fini avèk koripsyon nan peyi a, pou nou trase yon egzanp pou dirijan k ap vin dirije peyi a demen maten, pou yo konnen lajan Leta se pa chwal papa, fò yo respekte lajan Leta, fòk lajan Leta sèvi pou chanje kondisyon lavi pèp la, se te premye revandikasyon an. Men dezyèm revandikasyon an, e se te revandikasyon sa a ke yo te di nan tout manifestasyon yo, fòk Jovenel Moïse kite pouvwa a. Paske pèp la entelijan, pèp la konprann Jovenel Moïse se moun ki vòlè lajan Petro Caribe yo ki mete l prezidan. Pèp la konprann Jovenel Moïse, li menm tou, li patisipe nan vòlè plis pase 3 milya 800 milyon dola ameriken lajan Petro Caribe a. Vòlè pa konn jije vòlè, pèp la konprann depi Jovenel Moïse la, p ap janm gen pwosè Petro Caribe. Li pi fasil pou yon chamo pase nan yon je zegwi ke pwosè Petro Caribe ta fèt avèk yon nèg ki vòlè lajan Petro Caribe tankou Jovenel Moïse. Yon lòt fwa ankò, nou felisite pèp ayisyen an pou kouraj li, pou detèminasyon l. Nou felisite entelijans li tou. E tout manèv divizyon ki t ap fèt, montre gen moun ki nan politik, genyen ki pa nan politik, ap eseye divize jèn yo avèk moun ki te nan politik, bagay sa yo pa pase, nad marenad, se te de mo dòd, demisyon Jovenel Moïse, pwosè Petro Caribe. Felisitasyon pèp ayisyen. Jodi a, bilan pasyèl nou kapab prezante bay laprès, bay nasyon an. Nan tout peyi a, nou deja konte 11 kadav, moun ki mouri Okap Ayisyen, moun ki mouri Pòtoprens, moun ki mouri Tigwav, moun ki mouri lòt kote nan peyi a, nan Petyonvil, nou gen 11 kadav sou bra nou. Dezyèm bagay, nou jwenn 47 moun ki blese avèk bal nan manifestasyon ki fèt toupatou jodi a nan peyi a. Twazyèm bagay, nou jwenn 75 moun ki jwenn arestasyon yo toupatou nan peyi a, e gen 10 ladan yo, aprè entèvansyon avoka nan sektè demokratik la, ki deja jwenn liberasyon yo. E n ap note, n ap siyale, n ap fè tout moun konprann, nan tout wout Dèlma, wout Petyonvil, te gen de snaypè, de frantirè ke Jovenel Moïse, pouvwa asasen phtk nimewo 2 a, te mete nan tout lari a, kache nan yon seri de kay pou ap tann kèk dirijan nan sektè demokratik la, kèk pòtpawòl nan sektè demokratik la, pou yo te kapab asasinen yo, fè ladènye sou yo. Men erezman, nou te genyen enfòmasyon an a tan, gen moun toupatou nan peyi a, gen moun tou nan kò diplomatik la ke nou remèsye, ki te ba nou enfòmasyon an, e sa fè nou te pran tout prekosyon ki te nesesè. Jodi a, 17 oktòb rive 31 oktòb gen 8 moun yo asasinen. Lasalin, nou deja konstate gen plis pase 50 moun yo asasinen. Sa vle di kisa? Batay politik la rive nan yon pwen de non retou. Kout fizi tire, gen moun ki blese, gen moun ki mouri, pa gen aranjman ki posib. Jodi a, o non de la morale politique, sektè demokratik la, opozisyon an, moun ki kwè nan demokrasi, nou pa gen anyen nou kapab negosye avèk Jovenel Moïse. Paske nou pa kapab janbe kadav frè nou avèk sè nou yo asasinen pou n al negosye moso pouvwa. Jodi a, gon sèl opsyon ki klè, Jovenel Moïse se yon kadav politik. Pa gen okenn jan pou l kontinye rete nan tèt pouvwa kòm prezidan peyi a. On kadav politik, se nan simtyè ou mennen l. Menm si se pitit gason w ou pi renmen ki mouri, menm si se pitit fi w ou pi renmen ki mouri, ou pa gen lòt chwa ke mennen l nan simtyè. E jodi a, nan non sektè demokratik, sektè popilè a, n ap redi ankò, nou pa vle tonbe nan pwovokasyon. Nou se yon opozisyon demokratik, yon opozisyon responsab, yon opozisyon eklere, yon opozisyon disipline. Nou pa vle mennen peyi a nan kawo, men nou di sektè prive a ki te viktim nan evenman 6, 7, 8 jiyè 2018 la, moun ki se zanmi Dayiti nan kominote entènasyonal la, moun ki nan sosyete sivil, moun ki nan politik, gon bagay ki klè jodi a. Sèl jan, e se vre, se laverite, sèl jan pou Ayiti pa tonbe nan yon sitiyasyon de kawo total, pou peyi a pa tounen yon Himalaya de kadav, se pou Jovenel Moïse kite pouvwa a. Pa gen solisyon avèk Jovenel Moïse kòm prezidan. E mo dòd la li klè, se bloke peyi a, mete barikad tout kote, jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a. E nan sektè demokratik la, jan nou te fè l aprè manifestasyon 17 oktòb 2018 la, moun ki blese, n ap kontinye akonpaye yo. Gen anpil ladan yo nou deja voye lopital. Moun ki arete, n ap fè libere yo. N ap kontinye pran responsabilite nou, men nou kwè li enpòtan pou tout moun konprann jodi a, se fini pou Jovenel Moïse. Misyon Jovenel Moïse fini. Jovenel Moïse pa gen anyen ki bon li kapab fè nan peyi a ankò. Sèl sa l ka fè, se tiye 5 moun anplis, 10 moun anplis, 15 moun anplis, 20 moun anplis. Jovenel Moïse prezidan, p ap janm gen stabilite nan peyi a, p ap janm gen lapè, p ap janm gen le calme. Sèl jan pou nou angaje peyi a sou vwa stabilite politik, lapè, rekonsilyasyon nasyonal, konferans nasyonal, nan enterè tout pèp ayisyen an, se pou prese prese nou negosye yon sòti de kriz politik pou Jovenel Moïse kite pouvwa rapid rapid pou nou kapab jwenn lapè, jwenn stabilite politik nan peyi Dayiti. Mèsi anpil. Non, André ap vin ba nèg k ap vin pale la. Wè, ou tande sa m, ou tande sa m di w la, e, Sentèlwa. Mwen tande. Trè kout. Ou konnen m pa pale anpil menm avè w. Trè kout. Non, mwen m pa pale long tou. Ok. Atravè tout òganizasyon sendika yo ki nan sektè tekstil la, nou fè yon apèl de solidarite avèk laklas ouvriyè ayisyen yo. Jounen jodi sa, lit sa k ap mennen kont Jovenel Moïse la, prezidan patwon yo, prezidan oligachi enperyalis ki toutan k ap eksplwate nou depi twa ka syèk nan peyi a. Nou te milite, nou te manifeste pou nou mande 1000 goud kòm salè minimòm. Pouvwa sa olye l ban nou l, se represyon yo voye lapolis vin tire sou nou. Yo ban nou gaz e yo revoke nou abizivman poutèt n ap defann dwa nou, n ap defann enterè nou. Pouvwa sa vyole lè 8 konvansyon fondamantal OIT yo, Òganizasyon Entènasyonal di Travay. Pouvwa sa a, se pa yon pouvwa ki ka reprezante klas ouvriyè a. Jounen jodi a, n ap mande 1000 goud, Jovenel Moïse pa ban nou l. Sa vle di nan lòt pouvwa ki gen pouvwa tranzisyon ki pral fòme, sa yo rele konferans nasyonal la atravè sektè demokratik ak popilè a, m kwè ke lè sa, travayè yo, ouvriye yo, klas ouvriyè yo, lè sendika yo pral gen reprezantan yo ki kapab plede koz yo nan estrikti tripatit yo, nan gouvènman k ap vini an, nan lide pou nou kapab jwenn liberasyon nou anba klas oligachi sa a k ap eksplwate nou, ki mete sistèm lesklavaj jeneralize a. Jounen jodi a, nou remèsye tout ouvriye, ouvriyè ORAM yo ki te prezan nan manif lan. Ouvriye, ouvriyèz ki nan Gostra yo, nou felisite yo, nou di lit la p ap kanpe. Demen si Bondye vle, nou mande avèk tout travayè, m konnen se nou menm ki rete Lasalin, se nou menm ki rete Site Solèy, se nou menm ki rete Kanaran, Onavil, solidarite nou nan CNO a pou pèp Kanaran ke yo ap asasine abizivman avèk konplisite gouvènman kriminèl sa ki te ban nou salè kriminèl la tou. M voye solidarite nou tou pou travayè yo, ouvriye yo, m pèp Lasalin nan. Jounen jodi a, nou se Lasalin, paske nou viktim. San nou koule, li p ap koule pou gremesi. Nou mande avèk pèp travayè yo k ap viv Gran Ravin, Matisan, Vilaj de Dye, Vilaj Solidarite, Simon Pele. Demen si Bondye vle, se bloke zòn nan lide pou n jwenn liberasyon nou anba klas sa a, anba leta tyoul patwon sa a, anba leta tyoul enperyalis sa a, nan pozisyon pou nou kapab jwenn yon bon salè desan, pou nou kapab jwenn travay desan avèk akonpayman sosyal. Demen si Bondye vle, tout pèp k ap viv Taba, travayè k ap viv nan tout klas peyi a, nan tout peyi a, se pa manifeste jodi a, epi demen si Dye vle pou n kanpe, toutan ke koulèv la pa bat nèt, vle pa vle, fò ke Jovenel bay peyi a, e se modòd sa ke nou menm nou pran nan non pèsonèl nou. Mèsi. Pran tan. Jeune homme de bonne famille. Jeune homme de bonne famille. Yon lòt fwa ankò, nou di bwavo! Bwavo pou pèp ayisyen an! Bwavo pou jenès ayisyèn nan ki montre detèminasyon yo pou yo mennen batay sa a pou n arive debouche sou liberasyon peyi Dayiti. Malgre anpil entimidasyon, malgre anpil divèsyon, malgre masak Lasalin, malgre anviwon 3 milya de goud ke pouvwa sa a debloke pou l te peye atache, ba yo zam, ba yo inifòm polis pou yo t al tire sou moun, pou te kreye twoub nan katye popilè yo, pou te anpeche ke nou debouche sou kokennchenn soulèvman sa a ke nou arive konnen jodi 18 novanm lan. Kòm nou te toujou di l, Jovenel Moïse nou pa t janm rekonèt prezans li nan Palè Nasyonal. E jodi a, 215èm ane de batay Vètyè lan, Jovenel Moïse montre li se le pase, se yon kadav gate ke l ye. E nou rekonèt, malgre gen anpil moun ki viktim nan mobilizasyon sa jodi an atravè tout peyi an, men pèp la detèmine e pandan m ap pale ansanm avè nou la, gen anpil moun ki kontinye manifeste nan lari an, paske detèminasyon yo se kenbe lari an jiskaske Jovenel Moïse kite Palè Nasyonal. E n ap di yo, siveye fwontyè yo, siveye zòn èpòt pou Jovenel Moïse pa sove avèk tout mesye phtk yo ki fin gagote 3 milya 800 milyon dola ameriken, san konte yon ansanm de krim finansye ki fèt anndan peyi an, pou pwochen gouvèneman k ap rive la, pou ke nou kapab fè yon pou nou kapab arive fè òganize yon jijman ekilibre, yon jijman ekitab pou tout moun ki patisipe nan krim politik, nan krim finansye kontre pèp ayisyen an, pou fwa sa a, pou nou di, bagay sa a fini, la kesyon lè yon nèg antre anndan pouvwa a, li konnen pouvwa a se yon boutik ke l ye, se gaspiye lajan leta, se gaspiye kòb taks moun yo. E n ap di tout moun ki nan katye popilè yo, e n ap di tout moun ki nan mond peyizànri an, ki nan sektè prive dèzafè la, ki nan kominote entènasyonal la, jodi a peyi a li engouvènab. Nou gen yon mesye ki rele Jovenel Moïse ki pèdi kontwòl peyi an. Pèp ayisyen an pa rekonèt li nan palè nasyonal. Donk se sa k fè ke nou di mobilizasyon an ap kontinye. Non sèlman Jovenel Moïse deja tonbe, men se kontinye mobilizasyon an pou nou arive batay kont sistèm sa a, ki se yon sistèm akayik, ki se yon sistèm retwograd, ki se yon sistèm anti-pèp, pou n arive debouche sou yon lòt sistèm ki pral pèmèt ke lè dwa fondamanto di pèp ayisyen kapab respekte. Yon lòt fwa ankò, jenès la, tout pèp ayisyen an, mobilizasyon, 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 Jovenel vle sove kite peyi a, nou pap kite l sove, fò l rete anndan peyi a pou l reponn a tout krim ke l komèt kontre pèp ayisyen an. Poukisa se mwen avan? Non, m pa vle sa. Yon trè movèz desizyon. Pandan ke n ap remèsye ankò pèp ayisyen pou kouraj li jodi a, pou detèminasyon l pou l vin defye Jovenel Moïse, nous continuons à avoir une pensée spéciale pour des gens qui sont blessés. Anpil konpatriyòt ki kouche nan mòg jodi a ankò, paske Jovenel Moïse desideman, apre masak ke l fin fè Lasalin, apre masak ke l te fè 17 oktòb, desizyon l se pou l fini ak pèp ayisyen. E jodi a ankò, nou gen prè de 11 moun ki mouri, nou gen anpil moun ki blese, paske Jovenel Moïse di l ap monte avyon pou l kite peyi an, menm si nou di se nan penitansye nasyonal li prale, men avan l ale, fò l masakre anpil moun. Sa fè nou mal. Nou klè ke laprès, vous l'avez constaté, yon prezidan nome enkilpe ki pa ka rive la Vètyè le 18 novanm 2018 pou al pran lapawòl, c'est un président sans pantalon, on prezidan dechi, on prezidan bèbè, on prezidan ti bebe, on prezidan ki tonbe, ki pa vo anyen. Le premye janvye 2004, malgre tout sa k te gen nan peyi an, Jean Bertrand Aristide t al Gonayiv, malgre yo t ap tire, malgre tout moun konnen premye janvye 2004, se t on batay pou franchiz dwanyè ki t ap fèt, se t on batay ki t ap fèt pou anpeche nou komemore notre bicentenaire d'indépendance, Jean Bertrand t ale Gonayiv. Alors, ce lâche, ce poltron, ce rien du tout, ce petit là Okap, ce minable pour dire, i pè la, i pa ka al Gonayiv, i pa ka al Vètyè. Et le fait que Jovenel Moïse pa t ale Vètyè, ça veut dire ce que ça veut dire, pa gen Jovenel Moïse ankò nan peyi sa. E nou di pèp la, à partir de ce présent moment, se tranzisyon an k ap reflechi. E senatè Nenel pral reprann ankò les grandes lignes de la transition. Nou pa nan Jovenel Moïse, nou pa rekonèt Jovenel Moïse, e tout desizyon ke pouvwa sa ka pran à partir de ce présent moment, nou pa rekonèt desizyon sa yo. E se sa k fè nou di pèp la, jan nou te di l la pou l soti ak tout bagay li nan men l, sa nou t antann pa sa, bwòs dan l, asyèt li, chodyè l, rad de rechanj li, kiyè l, nou te mande l pou soti, nou konn ke tout bagay li yo nan, vwala, tout bagay pèp la toujou nan valiz li. Nou di pèp la, menm ti bagay la demen maten, e si posib, bwose dan pi plis, manje pi plis, fè ba yo pi plis ke jodi a. Paske demen n ap pase nan faz siperyè. Kèl faz? N ap bloke tout peyi a. Nou pa nan grèv, nou pa nan trèv, nou pa nan kanpe, nou pa nan mo dou, nou pa nan dyalòg. Dayè, nou wè le prezidan nome enkilpe fè yon diskou jodi a, li di yon bagay ladan l ki bon. Li rekonèt ke se yon amatè li ye. Nou te di l sa. Se yon enkapab, c'est un amateur, c'est un imposteur, c'est un prédateur, c'est un incompétent. Li rekonèt sa. Omwen, il a eu la sagesse ce matin de reconnaître qu'il est un amateur. Nou di sektè prive a, nou, nous ne voulons pas de chaos. D'ailleurs, nous, du secteur démocratique populaire, national et populaire, nous l'avions dit à maintes reprises, le binôme peuple-secteur privé, c'est un binôme que nous encourageons. Sa nou vle nan sektè prive a, se pou l kreye anplwa, pou l diminye chomaj la, nou pa vle biznis kraze. Men, fò sektè prive a pa koute moun k ap di l kenbe enkapab la toujou, kenbe mango mi sa ki gentan detache nan pye bwa, se kwoke l kwoke a, kite mango a tonbe, jan pèp la gentan rale l pou l tonbe a. Nenpòt ki moun ki ap eseye kenbe Jovenel Moïse kote l kwoke a, ou mèt konnen se ou k ap responsab kawo, se ou k ap responsab efizyon de san, se ou k ap responsab vyolans k ap emaye nan pwochen jou yo k ap vini nan peyi an. Paske nou du secteur démocratique, nous voulons la stabilité, la paix. Voilà pourquoi nou deja fè tout bagay ki gen pou fèt après le départ de Jovenel, ki deja pa la kòm prezidan, c'est un lâche, li deja ale, li deja di l pa kapab, nou di à partir de demain, le mot d'ordre est clair. Moun yo ki vle prezève timoun yo, ki renmen timoun yo, ko wè nou nan sektè demokratik la, comme vous les journalistes, vous aimez vos enfants, gardez-les chez vous. Nous, nous aimons les nôtres, nous allons les garder chez nous. Poukisa? Paske i klè, apati de demen, nou pa vle anyen rive okenn timoun nan lari a, paske Jovenel mete on bann asasen, on bann sniper pou tire moun nan sektè demokratik la, nou pa vle pou yo rate sib yo, pou se timoun yo pou y al pran. Nèg yo gon bann nèg ak machin san plak, apati de demen maten, yo di y ap kòmanse tire depi 4 è di maten, se sa nou aprann, Dominiken mèsenè ki antre nan peyi an, nou pa vle se timoun k ap pral lekòl ki pran bal. Nous demandons à tous les parents de garder les enfants chez eux parce que Jovenel Moïse est en délire, il a perdu le nord, il a perdu la tête, e l pral kòmanse entansifye asasina ke l kòmanse yo. Nou di, demen, si lèt demisyon Jovenel pa vin sou tapi a, nou la madi nan lari a. Toutotan Jovenel Moïse pa vini, n ap gade barikad yo kanpe. E nou di pèp la, veye barikad ou ke w pral kòmanse entansifye aswè a. Veye pou moun pa vin pran barikad ou ni defèt barikad ou. Paske nou di, se sou barikad sa n ap jwenn liberasyon, se ak barikad sa n ap jwenn peyi nou reve, peyi nou vle pou nou viv. On pays dans lequel nou p ap gen yon to d'inflation qui avoisine les 14 et 16 %. Un pays dans lequel on va pas avoir un taux d'échange de 78 gourdes pour un dollar. Un pays dans lequel on va pas avoir un déficit budgétaire avoisinant qui frôle 26 milliards de gourdes. Un pays dans lequel ou p ap gon on vaurien, on avatar, on avani, on irresponsable tankou Jovenel Moïse. Merci beaucoup. Mwen salye laprès, menm jan lòt kamarad yo fè l, paske m kwè jounalis yo depi maten yo nan lari, e nou pa konn kilè y ap antre. E si m ap tande modòd kamarad yo sot bay la, sa vle di pa gen rantre lakay. Nou pral fè plis tan toujou nan lari a jounalis yo. E m kwè pèp la remèsye nou paske nou te kenbe pèp la enfòme de sa k ap pase nan lari a. Mwen salye kouraj pèp ayisyen ki pran angajman l e ki reponn a randevou 18 novanm nan. Mwen salye patikilyèman Lenò, gason, fanm Kapwa yo, yo genyen konba Vètyè la. Jovenel kouri, li vin refijye l nan Mipana, y ap chèche l jiskaprezan yo pa ka jwenn li. Sa vle di manch batay sa a, nou genyen l. Piske n genyen manch batay sa a, ann rete mobilize pou pwopozisyon ke n genyen an. Altènativ ke sektè demokratik la genyen an, li aplike. Paske nan revandikasyon popilasyon an te gen 3 eleman fondamanto. Te gen depa Jovenel e ke jodi a, avèk absans Jovenel nan Vètyè, nou konsidere ke pèp la deja obteni le départ de Jovenel. Dezyèm revandikasyon an, se pwosè Petro Caribe a, fòk mobilizasyon an kontinye pou pwosè a fèt. Men youn nan bagay ki fondamantal, asasina ke y ap fè sou pèp la, kriminèl sa yo p ap rete san yo pa jije. Sa vle di, dezòmè, nou gen yon lòt revandikasyon ki se jijman asasen yo, kriminèl yo. Men antretan, kote n ap pale la, antanke Sektè demokratik popilè ki responsab, nou pa kapab rete endiferan. E se nan kad sa n ap prezante ak popilasyon an altènativ ke nou te pwopoze a. Altènativ sa nou wè anpil lòt sektè anndan sosyete a reprann li. Majorite pwen yo se de pwen komen. Pa egzanp, pran yon jij nan kou de kasasyon pou vini kòm prezidan. Tout moun anndan sosyete a dakò kesyon sa a. Se pa nou, sektè demokratik la, ki mande pou n vin prezidan. Se pa yon batay pou pouvwa. Sa vle di, tout moun dakò dwe gen yon jij ki sòti nan kou de kasasyon e ki pou ranplase Jovenel nan palè nasyonal. Arive a se moman, fòk nou gen yon premye minis. E premye minis lan, l ap sòti nan sektè demokratik e popilè a lajman laj. Paske aktyèlman, tout pati politik de lopozisyon yo, tout òganizasyon k ap batay nan opozisyon an, tout sendika k ap batay nan opozisyon an, yo pou yon premye minis ki sòti anndan opozisyon an, patikilyèman nan sektè demokratik lajman laj la, e ki pou vin dirije gouvènman an. E gouvènman n ap pale a, se pa gouvènman sektè demokratik la sèlman. Se tout moun anndan peyi a, tout sektè yo, sosyete sivil, lè pati politik, menm phtk ap sou tab pou diskite yon gouvènman lajman laj. Sektè prive a ap genyen pou l di mo pa l tou. N ap pale avèk lòt zanmi nan kominote entènasyonal la, paske yo gen dè envestisè anndan peyi a ki sot lakay yo. Sa vle di fòk nou garanti enterè envestisè sa yo atravè lè misyon diplomatik ki anndan peyi a. E n ap di pèp la, pandan l ap mobilize, nou menm n ap fè konsiltasyon pou n moute pouvwa tranzisyon an prese prese. E nan sans sa a, n ap mande pèp la pa kanpe nan batay mobilizasyon an. Paske gouvènman de tranzisyon an, li gen de responsablite klè ki se pral kreye travay pou jenn gason, jenn fanm, ki se pral rive avèk konferans nasyonal souvrèn nan, kote tout sektè pral sou tab la. Kèlkanswa sektè ke l te ye a. Depi w pa kriminèl, depi w pa vòlè, depi w pa asasen, plas ou ap sou tab konferans nasyonal la. Nou pral batay tou, e jan n di nan altènativ nou an, polisye yo. Nou pa ka kite yo jan yo ye a. Jan y ap manipile yo pafwa paske yo twò vilnerab. Yo gen pwoblèm ekonomik. Yo pa gen asirans vrèman. Sa vle di nou pral panche sou kesyon sa a. Ouvriye yo, nou pral ajiste salè yo ansanm avèk patwon yo. Yon salè rezonab. Pwofesè lekòl yo, nou pral travay ansanm avè yo. Ti machann yo, nou pral travay ansanm avè yo pou n pèmèt ke yo kapab gen aksè avèk kredi. Medsen yo, enfimyè, ouvriyè, ouvriye ki atravè peyi a, nou pral panse avè yo. Chofè moto yo, pral gen de pwogram espesyal pou yo. Paske definitivman, misyon nou se pral kreye yon klima pou favorize envestisman, retounen avèk lapè, sekirite, pèmèt kreyasyon danplwa anndan peyi a, bezwen de baz yo, elektrisite, kouran, dlo, wout, lopital, lekòl, lojman pou tout moun. Sa vle di, apati de negosyasyon k ap fèt de jodi a pou rive a ranplase Jovenel nan Palè Nasyonal avèk yon gouvènman, n ap aranje nou pou nou reponn avèk tout revandikasyon yo e mete yon gouvènman an plas. Nou pa bliye jounalis yo tou, e ki jwe yon wòl fondamantal anndan sosyete a. E imedyatman nou rive avèk konferans nasyonal la, nou akouche yon konstitisyon ki pral ranfòse enstitisyon nou yo pou n garanti demokrasi a, nou pral abouti avèk yon eleksyon jeneral lib, onèt e demokratik. E lè sa a, nou p ap nan eleksyon k ap akouche de nouvèl kriz ankò anndan peyi a. Nou pral fèmen vàn jenn gason, jenn fanm k ap kite peyi a pou al imilye nan lòt peyi. Sa vle di definitivman, peyi a pral pran responsablite l. E se poutèt sa, patnè entènasyonal yo, n ap kontinye pale avè yo. E se poutèt sa tou, Bop, ou gen responsabilite pou ou pale avèk lè diplomat, lè bayè de fon, pou nou wè kòman nou pral relanse ekonomi an. Lè m ap tande Doktè Schiller la, zanmi m yo, sitiyasyon an tris. Nou gen dwa pa konnen lèzendikatè makwoekonomik, men yo trè tris pou peyi a. Enflasyon, to de chomaj, to dechanj, balans dè pèyman w, balans komèsyal ou, tout sa yo se de bagay kritik ki montre ke nou anfas yon mizè tèt chaje, yon mizè nwa anndan peyi a. E nan sans sa a, pa gen lòt wout, se mobilizasyon. Nou p ap kenbe nou pou lontan, m kwè modòd la li klè. Nan rawonn batay ke n ye la a, nou pa gen tan ankò pou n dòmi. Nou pa gen tan ankò pou n al panse a lòt dat. E m pa kwè sektè prive a, m pa kwè kominote entènasyonal la, m pa kwè opinyon nasyonal la pral di o n ap ret tann, n ap ret gade pou n al debouche sou kawo, pou n al debouche sou lòt masak ankò Lasalin. M kwè li lè. E se poutèt sa n ap di jenn gason, jenn fanm, tout sitwayen konsekan anndan peyi a rete mobilize. E nou ka konstate nan tout mò nou resanse yo, se de jenn gason nèg yo tiye. Paske definitivman, yo wè revolisyon sosyal sa a, se jèn yo k ap mennen l, e yo di y ap fini avè nou. Y ap fè n pati, y ap tiye nou, e nou nan mizè, nou nan chomaj. Definitivman, pran responsablite nou, batay la se nou k pou fè l. E nou rete kwè, lè n fin genyen batay de Vètyè ki se yon batay senbolik, se ke viktwa a nan men nou, rès batay la nou fè l pou n fini. Alò, nou kapab pase a konferans. Vwala, telespektatè entènot Radio Télévision Caraïbes, nou t ap swiv an dirèk konferans de près sa ke sektè popilè demokratik la li menm li t ap prezante. Se sou yon bilan pasyèl de jounen manifestasyon an nan moman ke nou ap pale la. Alò, a tit de rapèl, n ap fè konnen ke genyen Mèt André Michel ki te pran lapawòl an premye, ki fè konnen pou bilan an, genyen 11 kadav ke yo resanse, genyen 47 blese pa bal epi 75 arestasyon e genyen 10 deja yo libere e yo fè konnen modòd la se te demisyon prezidan Jovenel Moïse avèk pwosè sou Petro Caribe a e yo menm fè konnen mobilizasyon ap rapousuiv demen si Dye ve, l ap kontinye jiskaske prezidan Jovenel Moïse demisyone daprè sa yo fè konnen. Yon lòt fwa mèsi pou fidelite n ak Radio Télévision Caraïbes. Rete branche televizyon pou suit pwogramasyon yo. N ap gen pou n tounen a nenpòt ki moman si tout fwa gen evolisyon nan kad bilan jounen manifestasyon sa 18 novanm sa. Yon lòt fwa mèsi pou fidelite n. Se te mwen menm Gregory Jean Philippe, Eric Saint Hilaire, Jefferson Philogène avèk Clergé ki te pèmèt nou t ap viv dènye detay sa yo nan kad konferans bilan sektè demokratik popilè a li menm t ap prezante la nan Café des Copains. Yon lòt fwa, mèsi ankò. Qui fait quoi? Quand? Comment? Télé Caraïbes est partout naturellement. 22 Live couvre tous les événements, un fait saillant de l'actualité ou toute autre activité. 22 Live en toute ponctualité. 22 Live, nous sommes directement présents dans tous les événements.